Men pitit fi m, vini chita non pitit fi m. Non, non, nou pa manje moun o, nou pa bwè san o. Sou an tan o, pou ale. Pitit fi m. Poukisa w vin la pitit fi m? Sa w bezwen menm? Pa la non pitit fi m. Poukisa w vini la menm? Papa m vin la yon dam ki gen nan zòn nan k ap bay pwoblèm. Li fèk vin ret nan zòn nan, l ap met pitit li lekòl nan lekòl chè, l ap bay pitit li moto, l ap fè gwo bagay nan zòn nan pandansetan li fèk vin nan zòn nan, m bezwen koupe sitirans sa nan zòn nan. Pitit li fin lekòl, l achte moto bay pitit li, l ap ka lekòl nan zòn nan. On wonte l ye, on wi, sa l fè nan zòn nan. On wonte l ye pou nou nan zòn nan. Mwen menm ki la nan zòn nan lontan m pa ka fè sa l ap fè a. Sèl sa l fè w? Wi. M bezwen achte frekans sa nan men yo. Yo di nou travay byen poutèt sa m vin la. Wè isit la, nou pa jwe ak moun. Wi. Dam lan vin bò lakay ou, li vin ba w pwoblèm. Li vin fè derespektan nan zòn nan. L ap byen pase sou ou nan zòn nan. Wi. Ou vle fini ak sa sèk, pa vre? Sèk. W ap fè l fri, w ap manje l? Manje l plat. Ok. Nan bitasyon yo. Anana. Ogou, ogou, bala, bala, vini. Dyab nan tou, dyab nan wòch. Ou genlè pa wè. Me. Bwè yon kou nan sa. Byen bwè wi madam. Wè sa w bwè la. Wè sa w bwè la. Ou gen dezèdtan de vi. Kòm m gen dezèd. Se yon moun mwen vin se pa tèt mwen non. Paske isit la, nou pa manje moun ki antò. Moun nan pa fè w anyen, ou vin manje l. Madam! Al mouri lakay ou, pa vin mouri nan badji m lan la. Si m te bezwen touye tèt mwen, m t ap touye tèt mwen pou kont mwen, e pa la m t ap vini. Si tout ougan te menm jan avè m, Ayiti t ap chanje. On move ougan, yon vye ougan. Nou pa sipoze manje moun ki antò. On vye ougan, m p ap janm vin lakay ou. Al mouri lakay ou, madam. Al mouri lakay ou, madam. Dyab! E nou menm ki malfektè nou dyab! Moun nan pa fè w anyen ou vin manje l. Al mouri lakay ou madanm! Si tout ougan te menm jan avè m, Ayiti t ap pran souf. Ou menm ki sot gad videyo sa, mwen eseye ou konprann. Mwen eseye ou konprann leson an, epi pataje pou lòt ka gade l tou. Paske m pa ka konprann anpil moun dèfwa pale ap di vodouyizan se kilti nou. Wi l se kilti nou. Èske se vre l se kilti nou? E si l se kilti nou, poukisa nou chwazi yon bagay konsa kòm kilti nou? Yon bagay k ap fè nou viv mal. Yon bagay k ap fè nou rayi frè e sè nou. Yon bagay ki rann nou pa ka avanse. Kijan fè yon bagay se kilti nou, pou m al manje yon moun kay ougan, moun nan pa fè m anyen, moun nan pa antò, epi pou ougan sa pa ka di m non l p ap manje moun sa. Pou dyab n ap sèvi, dyab nou foure, nou di se kilti nou an, li pa ka di non m p ap fè sa. Elèv la fini lekòl, w al kay ougan, w al fè l fou, ou rive, ou fè l fou. San moun nan pa fè w anyen. Antouka, pataje videyo an, like li, fè plis moun ka wè l. Petèt kèk ougan, kèk nèg k ap sèvi, wè videyo an epi ya sispann fè mal. Paske se yo menm ankò ki apiye moun fè mal. Yon moun pa ka vin detwi yon moun lakay ou, moun lan pa fè anyen pou detwi l.